Non pa m se Farah, mwen gen majistra avèk mwen. Majistra, mwen byen kontan wè w nan Carimi an. Kòman w ye? Mèsi anpil Farah, se yon plezi pou m la e m ap salye tout oditè, oditris k ap gade nou jodi a ki la avè nou aprèmidi a nan gwo evènman sa a. Nou la pou nou vin wè ke jan Carimi, yon gwoup k ap chanje kilti ayisyen an, ayisyèn nan, k ap chanje jan nou gade kilti nou an, jan nou gade de imaj de nou menm. E se yon bèl evènman kote ke nou di nou di Bondye mèsi nou la pou nou wè l. Men, se premye fwa w ap tande Carimi, e èske w ka di nou ki 3 pi bèl mizik nan albòm Carimi yo ou renmen? Nou prale go back, nou prale go back. 2001, lè Carimi premye soti, lè sa m premye nan, m te nan eleksyon pou twazyèm fwa. M te gen 22 zan, 23 zan, bagay konsa. E ou konnen Beng Beng? Beng Beng! Ou konnen. Apre Beng Beng, Poze Ayiti. Are you ready? Of course. Yeah, That's it. Ah, there you go, you ready. And then as the, pa gon mizik nou ka di yo mete menm Richard lè l al fè lòt chante, bagay konsa, so you could watch them and ou wè ke jan yo evolye. Se yon gwoup mwen renmen, yon gwoup mwen fanatik yo anpil. Gen plizyè lòt gwoup tou m fanatik yo, men kòm nou la, n ap pale de yo pou nou pa nan pwoblèm. Men an menm tan, pandan n ap rejwi nan Carimi, ou konnen anpil Ayisyen k ap pase de move sitiyasyon an Ayiti. E kisa ou ka di avèk bann Ayisyen sa yo k ap pase move moman nan lavi yo? Non, wè, Farah, m byen kontan ou korije sa. Se pa Ayiti non, sèlman y ap pase move. Menm nou menm la, nou la, se akoz de kè nou, nou la, nou vin pran yon sòt de ti break, men bagay la pa bon pou nou. E se premye fwa nou ka di, kote ke moun, sè n ak frè nou yo dèyè a, pa tèlman ka depann de nou anpil. Because nou menm n ap pase pa nou, nou pa konn sou ki masoufle n ap moute, sou ki pye nou kanpe, e nou pa ka menm panse avèk dèyè, e fò nou fè l. Se sou nou yo konte. Men n ap di moun yo pou yo rete, pou yo, si se priye yo ka priye, fè sa yo ka fè. Avan m jwenn avèk yon granmoun, granmoun nan di pou pa konnen majistra. Kounye a la, kit se moun ki ka ouvè balèn, jete dlo, priye, ou fè sa w ka fè nan dèyè administrasyon sa nou ye la kounye jodi a. Mwen m ap di, n ap priye, n ap fè sa pou nou fè, nou ka gen chanjman, men n ap travay, e n ap fè, n ap travay anpil pou nou wè ki jan nou ka amelyore lavi Ayisyen, Ayisyèn nou yo. Nou konnen ke yo bay moun isit yo, 500 000 moun ki te vini yo, yon afè de 3 out, yon afè de 4 mwa. So nou gen ti tan sa la pou nou ka wè sa nou ka fè pou nou jere sitiyasyon de moun ki la yo, e apre sa pou nou wè sa nou ka fè de apre. Menm si nou pa fè anyen, Ayiti toujou sou kè nou, se la lonbrit nou antere, e se la n ap toujou, toujou panse. Ok. Administrasyon Trump la di ke 25 avril, TPS ap kanpe. E ki konsèy ou te ka pote avèk bann Ayisyen sa yo k ap viv nan Amerika? Well, m panse ke lè w nan yon peyi k pa pa ou, yo fè w sa yo ka fè w. Nou te toujou konnen isit pa pa nou, men nou pa t konnen ke nou t ap nou rive nan yon sitiyasyon konsa. So sa m ka di, m ap di, mwen menm gon, m ap travay di, e pandan nou wè m la jodi a la, se Gana m te ye, m kite, m fèk kite, m fèk antre, soti Gana an Afrik, ke m panse ke se lè l te tan pou nou kòmanse chache kote zantrèt nou, kote trip nou, kote nou dwe, kote fondasyon nou, kote peyi pa nou ye. Mwen di tout moun sa, Ayiti se wi, nou te al an Ayiti, se pa Ayiti nou te ye, se esklave yo te esklave nou an Ayiti, menm jan avèk moun isit yo, menm jan avèk moun nan lòt peyi yo. Men m panse ke lè de tan ti aktivite sa k ap fèt la, pou nou panse gade kot zansèt nou yo te soti, ke kisa nou ka fè pou nou ka chanje trajectory k ap pase an Ayiti a, pou chanje lavi moun yo, pou amelyore. E pa sèlman moun Ayiti yo sèlman tou non, moun isi yo tou. Men lè ke peyi a di nou pa vle nou, kijan n ap retrete? Fò nou gentan chanje ak sa. So pwoblèm lan, li anpil, chay, kòm yo di, chay lou gen anpil men, nou gen anpil men, n ap wè sa nou ka fè, men n ap priye pou chanjman ka rive. Men ou di ou sot Gana. Ki eksperyans ou te wè Gana? Èske ou te wè yon pakèt bann eksperyans vi de Ganeyen yo? E gen anpil resanblans avèk kilti ayisyen an vrèman? Ah, se lè, m gen de twa pwojè m ap travay sou li pou kominote nou an, kominote m renmen anpil la. yon bagay m ka di w, depi w rive lòt bò a, m konnen gen plizyè peyi an Afrik, men Gana menm, petèt anvan m t al an Afrik 15 an de sa, m te fè DNA mwen, DNA m nan ancestry.com pou wè ki bò zansèt mwen soti. E m te gen 100 pousan an Afrik, m te wè ke tout 27 pousan te Gana, e m te gen, non, Benin e Togo, e Gana, Nigeria, Cameroon, tout sa. Se la nou menm nou konnen ke se la nou soti Ayisyen. Because lè yo te ensklav nou nan 1700, ke lè yo mete nou nan batiman sa pou nou vini, se nan zòn sa yo, se West Africa sèlman ki te gen slave trade. So, pou konnen kot jenerasyon nou soti, se nan zòn sa yo. Anpil nan nou ka king ak queen, ke nou pa menm konnen menm. So, lè nou rive la, se youn nan bagay m t al gade pou m wè kijan m te ka eksplwate, pou nou pale avèk gouvènman, pou nou wè ke kijan pou, sitou nou menm, sitou mwen menm, moun ki isit yo, ki si ke yo mete nou deyò vre, yo gen dwa mete nou deyò, wi, men w konnen, nou pa ka di yo, wi, n ap fè ti son an, nou poko prepare, nou p ap kite yo voye dlo sou nou, fò nou chache pou nou wè kijan nou ka fè yon bagay pou nou, pa sèlman isit, men pou fanmi nou an Ayiti. So, n ap travay. Ok, pi bèl kesyon mwen menm mwen gen pou ou espesyalman, kijan m ka fè gen yon kle nan Miami pou l ouvè tout pòt la? Gen Chelsea, mwen menm mwen ka ba w yon sòt de honorary kle, men kle ofisyèl vil la pou ouvri li, gen yon sèl se de kritè ke konsèy la mete, e se majistra la sèlman ki yo bay nou, yo bay dwa ki ka fè li. Nan tout vil yo, se majistra sèlman ki ka bay li. So, m reyèlman panse anpil ke m sa fè 3, katriyèm ayisyen mwen bay kle a, men kle vil North Miami, n ap pale de atis ameriken, anpil nan, men anpil nan Wyclef, nou gen anpil The Kardashians, tout gwo atis ameriken yo jwenn kle vil North Miami. Men la, pandan majistra la nan ti 3 zan sa la, m gentan bay 7 kle, 7 wi, 7, 7, 7. Nou konte nou pa Carimi yo, ki se 3 pou youn, ke li trè enpòtan. Travay kontinye, travay, e n ap wè ke sa nou ka fè avèk medya yo. Mwen di w mèsi anpil, majistra, m kontan te pale avè w aswè a. Mèsi anpil, Farah, e mèsi pou travay w ap fè e travay n ap fè nan kominote a, e kenbe sa. Aprè, nou bezwen nou, san medya, san edike kominote nou an, nou peri. Mèsi anpil.